Le Seigneur di si Ayiti pran echèk se paske legliz pran echèk. Epi l ap eksplike m sa k fè sa. Li di, si mesye gang yo, m ap gade youn nan chèf gang yo ki kanpe epi k ap montre sak lajan ke li genyen. Vwala ke l ap tiye moun, men ki sa k fè valè li? Lajan. M di, sè ke legliz la nou fè echèk. Moun yo ta dwe konnen ke se pa lajan k fè valè a nou. Lapè de Dye ansanm avèk ou. Ou konn sa ki fè valè la moun? Sa k fè valè la moun se paske w moun. Sa ki fè valè la moun se paske w moun. Pa genyen tankou wè moun. Depi moun moun li enpòtan dja. Nou pa bezwen konnen sèks li, èske se maskilen oubyen èske se feminen, nou pa bezwen konnen ki laj li genyen, non, nou pa bezwen konnen ki metye li, ki pwofesyon li, nou pa bezwen konnen ki pòs li okipe, èske se pastè, èske se dam, misye, non, depi se moun, li gen enpòtans. Men nou manke renmen moun. Nou manke renmen moun. Ou konnen lè Jezi vini, li pa pral mande èske w te apot, èske w te pwofèt. Non, l apral di m te grangou, èske w te ban m manje? M te swaf, èske w te ban m dlo? M te lopital, èske nou te pran swen m? Men nou menm n ap gade moun, èske l gen viza? Èske l gen kay? Nou echwe. Yo pa ka ap tiye moun epi pou moun nan panse ke l enpòtan paske l gen kòb. Se ke mesaj la pa pase. Se ke nou menm legliz tou n ap gade moun sou sa yo posede. Èske l marye? Èske l gen pitit? Ki pozisyon l? Èske l se yon pwofèt? Non, se pa sa levanjil la. Le christianisme se moun. M te grangou, èske nou te ban m manje? M te etranje, èske nou te resevwa m? M te lopital, kisa nou te fè pou Bondye? La richesse, la valeur, c'est l'être humain. Si m pran plezi pou m ap rele Sandec enjenyè, se pa enjenyè a ki enterese m non, men kòmsi efò a l fè a. Epi pou nou di lòt jèn yo, fè efò tou paske w kapab. Lè m ap pale avèk yon moun epi m ap pale de doktè Camille, m ap pale de doktè Wisline, pafwa m di nou gen psikològ nou an la, kòmsi se jis pou m enterese lòt jèn yo, fè efò! Men se pa sa yo etidye a ki enterese nou. Plen moun ki medsen se oungan yo ye. Plen moun ki psikològ se badjikan yo ye, se moun k ap ale nan lanfè. Se pa ki plas ou okipe non, plen moun ki bishop, se pou dyab y ap travay wi. Ou pa sonje Jezi di l ap pral di anpil moun, Senyè, m te konn fè mirak, Senyè, m te konn bay manje, m te konn bay dim, l ap di, Retirez-vous de moi, nou menm ki t ap komèt sa yo rele inikite. A wi, Senyè, ou pa tande pale de frè Damis? Se mwen k pote bas la sou do m wi, gita a sou do m wi. L ape di, men non, Damis. Se pran swen moun, respekte moun, renmen moun. Ou pa bezwen konnen nasyonalite l. Pa gen moun ki ka vin mete m nan diskisyon ak Dominiken, ak Ameriken. Se pa moun yo ye? Ou bliye si Jezi t di, tou sa w ta vle yo fè pou ou, fè l pou yo. W ap mande pou moun renmen w epi ou ou renmen, ou rayi moun. W ap mande pou yo pale byen de ou, ou menm w ap pale mal a moun. Jezi di, tou sa w ta vle yo fè pou ou, fè l. Sètadi ke legzanp, bay egzanp. Alo? Non, m renmen lè w fè byen. Waw! Jezi ban nou yon leson ekstraòdinè. Jida la pami moun yo. Jida prèy trayi Jezi, wi. Jida prèy vann Jezi, wi. Men w konnen Jezi pase tout tan an avèk Jida san l pa akize l, san l pa meprize l. Se yon fason pou l di, menm si w gen Jida pami w, pran swen Jida. Pa pale Jida mal. Amèn. Epi se konsa lanmou ap sove anpil moun nan legliz la. Se sa ki enterese nou. Ke m la, ke m pa la, èske travay la pa mache? Wi, nou avèk sè Camille, n ay dèyè gato, menm si m pa la, m konnen gen tout moun yo la. Sa ki genyen, e pa travay Bondye? Avan nou te la, legliz te egziste. N ap mouri si Jezi pa retounen, legliz ap egziste pi rèd. Donk, si w panse ou enpòtan, monchè w pa enpòtan. Maten an, nou pral prezante o tanp.